pase mete nan men legliz la konsa? Èske tèt pastè a dwat? Si pawòl ki nan liv Jeremi yo di, konsolasyon ke m ka ba ou aswè a, sèke se pa pawòl pa m m ap preche pou ou, men se pawòl Bondye m ap preche pou mwen avè w. Sa vle di tout sa ou wè m ap di yo, pawòl Bondye di, pawòl li a se yon epe ki file de bò. Kisa sa vle di de bò? Sa vle di ni moun ki anba epe a k ap resevwa pawòl la, ni moun k ap bay pawòl la, pa gen youn ki epanye. Donk nou tout ap pran baton menm jan. M mande w padon si malerezman sa m ap preche yo se pa bagay ki pou fè w kontan, pou fè w ta rele anmwe di w pral delivre talè konsa. Men se sa Bondye mete nan kè m e se li m ap pataje avè w. E m garanti w, yo pou mwen tou. Yo pou mwen tou. Paske si lavi nou pa chanje, si lavi nou pa reprezante anyen devan Bondye, si lavi nou pa vo anyen devan Bondye, sa pa fè anyen menm si nou ta posede tout bagay. Sa pa fè anyen menm si nou ta jwenn tout delivrans. Sa pa fè anyen menm si tout pòt ta ouvri. Men si nou pèdi, si sèl, si grenn pòt ki pi enpòtan an, li fèmen devan w, menm si tout pòt ke w te vle k ouvri yo, yo ouvri, si pòt syèl la fèmen sou lavi w, li p ap itil ou anyen. Salomon di, Pitit mwen, lè Senyè a pini w, pa met ti zak sa. Lè l ap korije w, pa dekouraje. Paske Senyè a korije moun li renmen, menm jan yon papa korije pitit li renmen anpil. Nou te wè nan chapit premye nan liv Jeremi an, kòman Senyè a te rele Jeremi e li ba l fòs, li di, M ap voye w nan mitan anpil moun pou w al pale, paske moun sa yo pa respekte m, moun sa yo vire do ban mwen, moun sa yo ap pase m nan tenten, moun sa yo ap pase m nan betiz, moun sa yo pa rekonèt mwen. Men moun sa yo m mete yo, y ap rele anmwe leve men devan m, men kè yo pa pou mwen, oubyen aksyon y ap poze pa reprezante moun k ap mache avè m. Donk mwen voye w pou al di yo pou mwen, nòmalman ke mwen pa kontan avè yo, e ke fason y ap viv la, fason y ap fonksyone a, kòman y ap viv tankou dè pwostitiye, tout kote yo ye, tout kote yo jwenn yo lage, tout sa yo bezwen, y ale tout kote, y ap pwonmennen kòmsi moun ki pa gen Bondye, y ap plenyen kòmsi m pa egziste. Li rele Jeremi, di, M pral voye w. E nou te wè nan chapit premye a, kòman Bondye t ap pale a Jeremi, e l di Jeremi konsa, Mwen konnen w, depi anvan m te fòme w, mwen te gentan konnen ki moun ou ye. M te gentan konsakre w pou travay ke w pral fè a. Donk, mwen menm k ap voye w la, w pa bezwen pè. Si w pè pale a moun yo, ebyen mwen menm se mwen ki pral fè w pè. Se pou w al kanpe, se pou w di tout sa m di w di, se pou w fè tout sa m di w fè. E nou wè nan chapit 2 a kòman Letènèl te ap lamante, li kriye, li di, Izrayèl, ou abandone m. Èske w sonje kijan nou te konn mache ansanm? Èske w sonje kijan w te konn priye avè m? Èske w sonje kijan nou te konn pase tan ansanm? Kounye a la, ou tonbe nan fè tenten, ou tonbe nan fè tout kalte vye bagay. Nou te wè kòman Bondye ap lamante, l ap di, ou vire do ban mwen, ou sot tonbe byen ba, ou tankou moun ki soti anlè byen wo, ki t ap pase byen, men kounye a la, w ap trennen nan labou. Li menm, Izrayèl, Bondye menm di Izrayèl, tout sa w ap kouri dèyè yo, fatra w ap kouri dèyè yo a, ebyen, si w pa kanpe, talè konsa w pral tounen fatra sa yo tou. E nou wè Bondye t ap pale sevèman. Nan vèsè, lè w tonbe nan chapit 4 la, Letènèl kòmanse pi sevè toujou. Letènèl di, kòman m ta fè pa pini nou? Lè nou wè moun vwazinaj bò kote nou, nan chapit 5 lan, l ap pale toujou atravè Jeremi, li di lè nou wè vwazinaj bò kote nou, nou ba yo bèl akolad, nou di yo lapè avèk yo, epoutan se nou menm ankò k ap tann pyèj pou yo, pou n lage yo atè. Letènèl di, kòman m ta fè pa pini yon pèp konsa? Li di, n ap bay manti, n ap fè tout kalte vye bagay, nou fè m wont. Letènèl fache. Men poukisa Letènèl fache konsa? Ou pral konprann pi devan, lè nou rive nan chapit 7 la, se lè sa ou pral wè poukisa Letènèl fache konsa. Isit Etazini, m t ap eseye chache pou m tradui mo sa a, m pa ka tradui l. M pa konn kòman pou m tradui l, m panse n ap ede m. Gen yon bagay yo rele tough oubyen rough love. Donk, tough oubyen rough la, mo sa a vle di yon bagay ki sevè oubyen ki rid oubyen ki di. E donk, se fòm de lanmou sa a ke yo di ki, lè yo bay yon definisyon pou li. Donk, m pa konnen si gen moun ki ta vle tradui tough love pou mwen. Kòman w t ap di sa an kreyòl? Frè David, yon moun ki pi fò pase m. Kòman n t ap di sa an kreyòl? Tough oubyen rough love? Gwo lanmou, yon lanmou ki pa fasil. Yon Lanmou pa fasil. Gwo lanmou. Kòman w t ap di sa, frè Lounes? Lanmou di. Ede m, ede m, mezanmi. Lanmou sovaj. Ede m. Sa vle di, oubyen, mwen menm m t ap eseye mete m nan mo pa m, di w lanmou sevè. Ebyen se, ou kapab konprann sa k rele yon lanmou sevè, nou menm ki leve ann Ayiti, ki soti ann Ayiti, nou ka petèt pa pase nan istwa sa yo, men nou ka tande gon vwazen nou, gon moun bò kote nou, moun legliz nou kèlkonk, ki sibi lanmou sevè sa. Donk, nan langaj ameriken, yo pale de lanmou sevè la, se lè yon fanmi gen youn nan mitan yo ki tonbe nan dwòg. Men fanmi sa a se yon fanmi ki gen lajan oubyen ki byen fòme eksetera. Ebyen kisa yo fè? Yo okòmansman yo eseye fè tout sa k kapab pou yo ede l. Donk se yon moun petèt ke yo te konn bay tout sa yo bezwen, chak tan li santi li manke li paske moun ki nan dwòg la gen yon seri de karakteristik ki vin ap chanje lakay li, li p ap travay, l ap pwonmennen, l pa gen kòb, l ap dòmi deyò, fè ekip bagay, men nan a chak fwa l pran prizon fanmi l kouri ale yo peye lajan, yo retire l, vin avèk li. A chak fwa li fè yon ovèdoz, yo kouri mennen l lopital, fè tout bagay, epi dèfwa yo voye l nan sant de reyabilitasyon pou yo refoure l nan sosyete a ankò. Men gen yon lè k vin rive, yo vin rann yo kont ke nòmalman, si y ap pede ankadre l konsa, si y ap pede pote l konsa, ebyen finalman l p ap fè okenn efò pou l chanje, paske chak tan l bezwen, chak tan l lage kò l nan, yo mete l nan sou wout chemen an, li lage kò l atè ankò, paske l konnen l gen yon bon manman, oubyen l gen yon bon papa, oubyen l gen yon bon frè, yon bon sè, k ap toujou pase men pran l, k ap eseye kache sa pou lòt moun pa konnen. Se konsa fè y ap toujou kouri al peye kòb retire l nan prizon, kouri fè tout kalte bagay pou li, pou l ka toujou parèt kòmsi l toujou nòmal, pandansetan l pa nòmal. Epi kounye a, gon kote fanmi an rive, yo di sèl fason pou moun sa a chanje, se pou yo fè yon retrè sou li. Kounye a la, malgre kè manman an ap dechire, malgre kè papa a ap dechire, ebyen lè yo rele l, yo di pou l vin retire entèl nan prizon, se pa kòb la l pa genyen, men l pa ale, li kite l rete nan prizon. Donk yo di lanmou sa a, se pa, li pa mwens ke lanmou manman k t ap kouri al retire l la, men se yon lanmou sevè, e lanmou sevè la ki sa l fè? Li ba moun nan tan pou nan sa l ye la, pou l reflechi, konsa petèt pou l kapab fè yon efò pou l soti nan sa l ye a pou kont li, san pou otan pa gen moun k ap pede ede l tout tan. Donk yo di manman sa li toujou renmen pitit li, men fason pou l korije pitit sa, se kite l travèse sa l ap travèse a san l pa retire l ladan. Paske a chak fwa l retire l, li lage kò l nan menm bagay la ankò, kidonk yon fason pou l ka montre l ke li toujou renmen l, men l mare fiyèl li epi pou l kapab reti, pou l kapab kite pitit la pou l aprann. E se menm bagay sa dèfwa, e youn nan bagay ke nou fè ak Nathan, depi l fè yon dezòd oubyen l fè yon bagay, nou di l al nan chanm ou. Fèmen kò w anndan chanm nan, toutotan nou pa rele w pa soti. Pou l pase, pou l kapab pase, li pa renmen lè l ret anndan pou kont li an, li pa renmen sa. Depi ou bezwen fè l fache, fèmen l nan chanm li pou kont li. E depi wè w fin voye l nan chanm li la, si l t ap kriye l pe. Oubyen sa, oubyen whatever sa l te fè a, kòm depi nan chanm nan l kòmanse ap rele, l di w m p ap fè sa ankò! Oubyen m pral fè silans, m p ap, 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 sa, whatever sa l te di w p ap fè l ankò. Men pandan Nathan nan chanm nan, gon bagay li di, menm lè m te fèk voye l nan chanm nan, depi l fè sa l di l, li chire kè m. Valérie yon ti jan pi di pase m nan sans sa, m panse mwen k t ap di, m gade m wè se yon dlo bouyon m ye, se Valérie ki di a. Men depi lè Nathan fè sa l fè wap, m gentan kouri al pran l mwen menm. Men si men Vaina ap fè l fè tan pou l fè a, jiskaske l aprann leson pou l aprann. Men depi wè Nathan rive nan chanm nan pou kont li, depi yon ti moman li fò nonm entelijan tou wi, l jwe sou sa tou. Li di l konsa, Papi, w ap kite m rete la pou kont mwen tout bon vre? Ou lage m nan chanm sa pou kont mwen? I don't wanna stay here all alone. Depi l di sa, bon, kè m gentan ap dechire, fò m al jwenn li. Men, mwen konnen tou, mete l nan chanm nan, se vre ke li separe, se vre ke li apa, se vre ke li p ap ka jwe, li pa ka gad tele, li pa ka fè anyen kote li ye a, men mwen menm, mwen konnen ki mete l nan chanm nan, m konnen m toujou renmen l, e m konnen ke se pou byen l ki fè m mete l nan pozisyon kote li ye a. E yon lòt egzanp ke m ka ba ou ankò de lanmou sevè la, se paran ayisyen. Rezon k fè m konn sa, se paske mwen menm, m gen yon ti sè m sa te rive tou. Paran an pran vye pitit fi l, sitou si w gen pitit fi ou te Ayiti, ou konprann sa m ap di a byen. Ou voye timoun nan lekòl, ou nan gwo lekòl, ap fè tout bagay pou li eksetera. Epi, Next thing ou tande, ou pa t konnen l te renmen, ou pa t konnen l te nan ti gason ditou. Next thing ou tande, ou menm ou predikatè legliz, ou pa fè sa legliz la. Next thing ou tande, timoun nan vin kote w, li di w l ansent. Bon, ou pa t konnen l te gen mennaj, se yon timoun ou voye lekòl, eksetera. Youn nan bagay paran yo konn fè, e pa tout paran k fè sa, men gen paran k konn fè sa, e dèfwa sosyete a konn ap kritike yo. Petèt nou ka pa t konprann sa lontan, men m vin konprann li. Papa a, lè l pran nouvèl sa a, kè l fann an de. Kè l ap dechire, paske menm lè pitit la pa rann li kont de sa l fè a, men papa a, li gentan konnen ke se yon gaspiyaj ti pitit la fè akoz de sa aksyon sa a l poze. Kounye a w pral wè gen paran, otomatikman, espesyalman papa yo, otomatikman tifi a parèt, pawòl la pran lari yo di l ansent, papa a di fout ou deyò nan kay la, eskize m a lekspresyon. Se konsa papa a di flanke w deyò. Vwazinaj pale, li pa tande. Manman vin kriye, li pa tande. Li di se rad ou pou pran. Li di kote l prale, li pa gen kote l prale, li pa bezwen konn bagay konsa. Mete w deyò nan kay la. E ou konn aksyon sa yo deja yo konn poze. Kounye a ou pral wè lè apre yon ti tan, lè pitit la vin fèt, ou pral wè papa sa a ki te met tifi a deyò a, li pi renmen pitit pitit la ke pitit fi a, ke moun ki fè pitit la li menm. Sa vle di, lè l met pitit la deyò a, se pa rayi l rayi pitit la vre non. Se pa renmen l pa renmen l ankò non. Se kè l k ap dechire pou jan pitit la aksyon sa timoun nan poze a, li konplètman imilye. E sa m vle pataje avè w aswè. Letènèl ap pale avèk Izrayèl nan chapit premye, chapit 2, chapit 3, chapit 4, chapit 5, chapit 6. Lè w pral rive nan chapit 7 la, ou pral konprann kisa Letènèl ap fè ak Izrayèl tout bon vre. Se pa fache Bondye fache. Se pa renmen Bondye pa renmen w ankò k fè l ap pale konsa. Bondye ap pale avèk Izrayèl konsa. Bon, lè w sou li Jeremi ou menm, gen mo m wè nan Jeremi m pa ka repete ba ou, ki jan Bondye trete Izrayèl lèd. Bondye di Izrayèl, ou tankou yon pwostitiye k ap mache kouche tout kote w jwenn. Se konsa l trete Izrayèl. Li di, se kòmsi li di Izrayèl, ou tankou yon fi depi w wè lajan ou pa ka refize. Gon kote Bondye ap pale, se bon, li te fò li l pou ka wè. Gon kote Bondye ap pale Jeremi, li di Jeremi, al di yo pou mwen konsa, jan m ap gade yo la a, men ki jan m wè yo, yo tankou yon fi, depi yon gason bezwen konnen fi, depi l wè yo, pa gen pwoblèm, pran l l ap di l yon bagay kanmenm. Se konsa Bondye trete Izrayèl wi. Se bon, se pa fòt mwen non, li nan tèks la konsa. Bondye pale di se konsa m wè Izrayèl. Li di w pa gen okenn brid nan tèt ou. Ou lage nan yon savann. W ap, ou. Gon kote Bondye ap pale. Li di, m ap fè w tande l, se nan chapit 7 la ou pral wè. Poukisa Bondye ap pale konsa? Se paske kè Bondye ap dechire. Lè mwen avè w chwazi pou nou mennen yon vi de bay manti, se Bondye fache, men fache Bondye fache a, se yon lanmou sevè, se tèlman l renmen nou, ebyen kè l ap dechire, Bondye santi l gen yon bagay ki pran l, li wè pou jan l renmen w, pou se sa ou chwazi fè. Pou jan Bondye renmen w sa, pou se konsa w chwazi viv lavi w. Pou jan Bondye konte sou ou sa, pou se tip de vi sa ou chwazi ap mennen, ou dechire kè Bondye. E pou Bondye ka remete w kote l bezwen w lan, Bondye di Izrayèl, m ap ba w yon dènye chans, paske gen yon malè ki gen pou l vini, m pa vle w tonbe nan malè sa, paske si w tonbe nan malè sa, kafe w ap koule ak ma. E tèks sa a, ke nou pral li nan chapit 7 la, se pa pou moun deyò. Se pou moun legliz li ye. Bondye ap pale avèk Izrayèl, moun legliz. Bondye di, nan sezon k pral vini an, bagay la p ap dous pou moun ki pa dakò pou yo mete lavi yo nan kondisyon. Bondye di tout redi m redi zòrèy nou, nou pa tande. Li di m pral, chapit 7 la, li di, m pral ba nou yon chans ankò. Tanpri, men sa pou nou fè. Men ki jan pou nou viv lavi nou, pou nou kapab fè m plezi. E se sa k fè w ap tande m ap pale, mwen di w ane 2025 lan, se yon ane de konsekrasyon. Se yon ane pou remete vi w sou ray. Se yon ane pou chache. Tout kriye Bondye ap kriye a, m pa konn si petèt, m pa konnen, m te wè sa deja isit wi, m p ap site non moun, men m gon sèvitè m apresye anpil, byenke tanzantan l fè m fache wi, men m apresye l anpil. Epi, li gon fi l te renmen anpil tou. Epi fi a li ba misye yon ti presyon, fi a di, ah, towo a tonbe prèske toure tèt li, l ap kriye tout jounen. M p ap site non moun, e pa vre frè Claudy? Towo a tonbe kriye. Ebyen, se egzakteman sa Letènèl ap fè. Letènèl ap kriye. Ou mèt di l konsa wi, se tankou Letènèl tankou moun k ap kriye pou afeksyon. E sa Bondye ap fè la. Bondye ap kriye, l di, Tanpri Izrayèl, tounen vin fè yon relasyon avè m ankò. Bondye di Izrayèl, menm jan yon fi twonpe mari l, se konsa m santi w twonpe m. Men li di kounye a mwen vle. Sa vle di tout sa Bondye ap fè a, tout joure l ap joure a, se yon relasyon l bezwen retabli ansanm avèk Izrayèl ankò. E aswè a, mwen di w Izrayèl toujou la. Men Izrayèl sa a Bondye t ap pale avèk li a, li pa la ankò pou resevwa tèks sa a. Se ou menm, se pou ou menm tèks sa a ye aswè a. Bondye vle pou tounen vin etabli yon relasyon damou avèk li. Bondye vle pou tounen vin mache men nan men avèk li ankò. Bondye vle pou tounen vin chante pou li ankò. Bondye vle pou tounen vin temwanye pou li ankò. Bondye vle pou mwen avè w pou nou mete lavi nou nan yon kondisyon lè l gade nou sou tè a, ebyen l di Satan, ou pa wè kijan pitit fi m Magarèt ap byen pase? Pou Satan pa gen anyen pou l di. Lè l gade lavi moun, ou pa wè kijan pitit gason m, frè Lounès ap sèvi m, malgre l manke mouri, ou pa wè kijan l nan tou kabann lopital l ap ban m glwa, pou Satan pa gen anyen pou l di. Bondye bezwen pou l ka konte sou ou. E sa fè gen de grimas w al fè, Bondye se pa fache l fache l rayi w l ap voye w jete non, men Bondye santi kè l ap dechire paske pou jan l renmen w sa, ou pa ka fè l wont. E se sa k fè l ap kriye konsa. E m te di sè Valéria sa l panse, olye m li chapit 7 la, se li menm m pral fè nou tande nan 5 minit ki rete a, pou nou tande kòman Bondye ap pale avèk Izrayèl. M ta renmen w prete anpil atansyon pou tande tout sa Bondye ap di yo. E sa ke m ap atire atansyon w sou li sitou, se veye kote Bondye ap pale de tanp lan. Bondye di pa kite moun ba nou manti pou fè nou kwè depi n chita nan tanp lan nou sove. Se pa mwen ki di sa non, ou pral wè l talè. Li di se pa vre, tanp lan pa pwoteje w. Men se pawòl, se obeyisans ak pawòl Bondye, se sa ki fè w sove, se sa ki pwoteje w. E Bondye pral di, Bondye pral mande nou ankò tout bagay li ta renmen, kòman Bondye vle pou nou retabli avèk li yon relasyon ankò. An nou tande ansanm pawòl Bondye sa a aswè a. M espere Bondye fè m gras pou ka tande li. Kòman Bondye ap pale avèk Izrayèl. Mwen panse mikwo Maya sa te pi fò. M ap itilize. Jeremi chapit 7. Devan tanp lan, Jeremi pale ak pèp la. Senyè a pale ak Jeremi, li di l konsa: Al kanpe devan gwo pòtay kay Bondye a, pale byen fò, epi di, Nou tout, moun peyi Jida k ap vini pase nan pòtay sa a pou n al fè sèvis pou Senyè a, koute sa Senyè a voye di nou. Men sa Senyè ki gen tout pouvwa a, Bondye pèp Izrayèl la, di, Se pou nou chanje jan n ap viv la. Mannyè sispann fè sa n ap fè a pou m ka kite nou viv isit la. Nou pa bezwen kwè pawòl manti y ap plede repete yo, Sa se gwo kay Senyè a, sa se gwo kay Senyè a, sa se gwo kay Senyè a, anyen p ap rive nou la. Se pou nou chanje jan n ap viv la. Sispann fè sa n ap fè a. Rann tout moun jistis san patipri. Pa pwofite sou moun lòt nasyon yo, sou timoun ki san papa yo, sou fanm ki pèdi mari yo. Sispann fè san moun inosan koule nan peyi a. Pa kouri dèyè lòt bondye yo, se va pou malè nou. Lè sa a, m a kite nou viv isit la, nan peyi mwen te bay zansèt nou yo pou toutan, toutan. Men, nou chita ap kwè yon bann pawòl manti ki p ap sèvi nou anyen. Kouman nou ta vle sa? N ap vòlò, n ap touye moun, n ap fè adiltè, n ap fè sèman pou bay manti, n ap fè ofrann pou yo boule pou Baal, n ap kouri fè sèvis pou yon bann lòt bondye nou pa t janm konnen anvan, Lèfini, n a vin kanpe devan m nan kay yo mete apa pou mwen an, n a plede di nou sove. Epi, nou donnen pi rèd nan fè bagay mwen pa vle wè. Resan nou pran kay yo mete apa pou mwen an fè yon kachèt pou vòlò. Se sa m wè n ap fè. Se mwen menm Senyè a ki di sa. Moute Silo, al wè kote yo te mete apa pou mwen an, premye kote mwen te chwazi pou m te rete nan mitan nou an. Al wè sa m te fè l poutèt mechanste pèp Izrayèl mwen sa a. Kounye a menm, gade tou sa nou fè. Se Senyè a menm ki di sa. Se pa ti kras pale mwen pale nou, nou refize koute. Se pa ti kras rele mwen rele nou, nou pa reponn. Enben, sa m te fè Silo a, se sa m pral fè kay yo mete apa pou mwen an, kay nou kwè ki ka sove nou an, ak peyi mwen te bay zansèt nou yo ansanm ak nou an. M ap wete nou devan je m, menm jan mwen te voye tout frè nou yo, tout moun branch fanmi Efrayim yo, jete byen lwen. Amèn. Lè w gen tan, al lakay ou, se pou w li tèks sa a. Men sa m bezwen w konprann, Bondye ap pale sevè konsa, se paske l vle byen w. Se paske l vle pou w reyisi. Ane 2025 lan, Bondye, pa mwen menm non, Bondye pa vle pou ni mwen menm, ni ou menm, pou nou kontinye viv menm jan nou t ap viv la, pou nou sèlman vin la, fè sèvis dimanch epi al lakay nou, epi nou ret ak tout pwoblèm nou yo. Bondye vle pou lè nou vin la, nou vin fè sèvis, se pou sèvis la, nan sèvis la, gen moun ki geri. Se pou nan sèvis la gen moun ki delivre. Se pou nan sèvis la gen chenn ki kase. Se pou nan sèvis la gen moun ki resevwa kle kay yo. Se pou nan sèvis la gen moun ki resevwa papye travay yo. Se pou nan sèvis n ap fè yo, gen moun ki resevwa wout pòt syèl la ouvri sou lavi yo, paske yo jwenn delivrans yo. Nou pa ka vin n ap fè sèvis tout tan, chante, nou louwe, nou di Bondye mèsi, apre sa n al lakay nou, pwoblèm nou ret nan kò nou pi rèd. Bondye vle pou bagay yo chanje. Men pou bagay yo chanje, fòk mwen avè w nou chanje anvan. Se sa k fè m di w ane 2025 lan, l ap bèl pou ou, se pou w bèl devan Bondye anvan. Ane 2025 lan ap pwospere pou ou, se pou w pwospere nanm ou devan Bondye anvan. Ane 2025 lan, tout montay ou yo ap tonbe, men se pou jete tout defo pa w yo atè anvan. Ane 2025 lan, w ap jwenn delivrans ou, men se pou delivre tèt ou anba move tanperaman, pale anpil, tout vye bagay ou konnen k pa bon yo. M p ap site non yo paske mwen menm tou m gon pakèt vye bagay ki pa bon pou m retire nan lavi m pou ane 2025 lan se yon ane tou nèf, ebyen mwen menm mwen bezwen vin yon moun tou nèf, mwen bezwen gon relasyon tou nèf, mwen bezwen mache ak Bondye nan yon fason tou nèf. Men sa nou bezwen pou ane 2025 lan. Jou menm si w pa ta li ankenn kote, pandan n ap fini, li Jeremi chapit 18. Se sa Bondye vle fè avè w pou ane 2025 lan. Bondye di Jeremi, m pral anseye w yon bagay. E se sa Bondye vle anseye ni mwen menm, ni ou menm tou. Li di Jeremi nan chapit 18 la, li di Jeremi, ale kay potye a, al chita, al gade. Lè Jeremi rive kay potye a, li wè tè. Li wè sa yo rele kle a, ki se tè. Li wè dlo. Li wè mèl la k ap vire. Epi l wè potye a pran dlo a, li vide l nan tè a, li fè yon pil labou. Epi l wè potye a ki kounye a sou mèl la, pil labou ki te lèd la, epi l pran yon bout labou, l mete chita sou bagay la k ap vire, m pa konn kòman l rele, epi kounye a potye a ap fòme labou a. Sa pran yon ti tan, epi l ap bay labou a fòm. Potye a pran labou ankò, l mete, li, m rele l labou, men se yon lòt non, gen son, kòman yo rele bagay sa a? Ajil. Li, mèsi. Li pran ajil la, epi l fòme l, epi l ap fòme l avèk men l, selon jan potye a mete men l, se konsa ajil la moli kò l tou, kounye a pou li pran fòm men potye a. Si potye a mete men l konsa, ajil la ouvè kò l. Si potye a mete men l konsa, ajil la fèmen kò l. Epi kounye a la, ajil la lage kò l nèt, potye a fòme l, li vire l. Epi lè potye a fini nèt, bas labou sa a ki t atè a, lè w gade, yo wè yon bèl vaz ki chita sou mèl potye a k ap travay la. Epi Letènèl di Jeremi, ou wè egzakteman sa potye a sot fè avèk ajil la, se egzakteman sa mwen menm tou mwen vle fè avè l. E aswè a se menm bagay la m ap di w. Rezon k fè Bondye ap ki mande w pou kite tout wondonmon, Rezon k fè Bondye ap mande w pou w kite tout vye bagay ki pa bon pandan w pral antre nan 2025 lan, se paske nan ane 2025 lan, Bondye vle pou w sispann mache pou kont ou, li vle se li k pou mennen w kote w prale yo. Bondye vle pou w ret lage kò w nan men l tankou yon ajil. Sa vle di lè Bondye di agoch, mete kò w moli, vire kò w agoch. Lè Bondye di adwat, mete kò w mòl, vire kò w adwat. Lè Bondye di devan, mete kò w mòl, vire kò w devan. Lè Bondye di dèyè, fè kò w byen mou, vire kò w dèyè. E alafen, menm lè nan pwosesis la ka di, paske pandan w labou an, w ap tann, ou ta renmen rapid pou w vin po, men gon pwosesis, dèfwa w ap kriye, dèfwa w ap rele. E sa fè nan Pwovèb 3 vèsè, nan Pwovèb 3 vèsè 9 e 10 la, li di, Lè Bondye chatye w oubyen lè Bondye pini w, ou pa bezwen fè kòlè. Anpil fwa w konn ap poze tèt ou kesyon, poukisa se ou menm k ap soufri? Poukisa se ou menm ki pa ka geri? Poukisa se ou menm k ap rele tout jounen? Poukisa se ou k ap kriye? Men la a tèks la di, Bondye pini moun li renmen. Kidonk, mechan an ka fè menm bagay avè w, Bondye pa okipe l. Men ou menm ou fè mwatye nan sa mechan an fè, Bondye kase tout tèt ou a chaplèt, paske Bondye pa vle w fonksyone konsa, paske Bondye renmen w. Gen bagay lòt moun ka fè, ou pa ka fè l. Gen bagay moun ka di, ou pa ka di l. Gen kote lòt moun ka ale, ou pa ka ale, paske je Bondye sou ou, men Bondye sou lavi w. E sa fè lòt moun yo fè sa yo vle, Bondye pa di anyen. Men ou menm lè w fè sa, Bondye di w fè l wont, paske l vle pou w lage kò w nan men l, pou l ka mennen w kote w vle a. Pou wout ou gentan fè ak Bondye, ou pa ka vin bay vag la a. Se pa moman sa a ou pral bay vag. Ou gentan kriye twòp, ou gentan priye twòp, ou gentan sou lamontay twòp, ou gentan travay twòp. Bondye p ap dakò pou bay vag. Kidonk li vle pou lache kò w. E dèfwa lè w pa vle lache kò w, l ap tape w pou w ka lage kò w. E dèfwa w ap kriye, men nan kriye a w ap lage kò w. Dèfwa w konn bliye priye, men lè w sonje pwoblèm nan, epi w lamante, paske ou sonje gon pwoblèm ki pou fè w priye. Epi dèfwa Bondye mete pwoblèm nan menm, paske l bezwen pou tounen vin chita avè l nan lapriyè pou l ka jwenn ou jan ou vle a. E ane 2025 lan, m priye w, m priye tèt mwen an gras tou. An nou lage kò nou nan men Bondye. An nou fè bagay yo diferaman. M sonje m te di w sa deja, si w bezwen pou Bondye beni w nan yon fason li pa t janm konn beni w anvan, Si w bezwen pou Bondye chanje lavi w nan yon fason ke l pa t janm konn chanje lavi w anvan, si w bezwen pou Bondye ouvri pòt pou ou nan yon fason l pa t janm konn ouvri pòt anvan, kounye a w bezwen tou ou menm pou kòmanse briye nan yon fason ou pa t janm konn briye anvan, ou bezwen kòmanse mache ak Bondye nan yon fason ou pa t janm konn mache anvan, ou bezwen kòmanse li pawòl Bondye nan yon fason ou pa t janm konn li l anvan, ou bezwen kòmanse aplike pawòl Bondye nan lavi w nan yon fason ou pa t janm konn aplike l anvan, e mwen garanti w, si w mete kò w apa, si w bay pawòl Bondye enpòtans, si w mete lavi w apa pou Bondye, e Bondye pral pran tan pou l fè moun gade w, l ap leve w, l ap mete w byen wo, l ap mete w apa pou li, e lè sa tout moun pral gade w, yo pral di, c'est de l'Éternel que cela est venu, c'est un prodige à nos yeux. Gen moun ki la, Bondye vle pou kòmanse mete men sou moun pou priye, men gen kote men w ye, li pa ka priye pou moun. Bondye ap tann ou pou vin jwenn li, pou l ka mete pwisans nan ou menm, lè w priye, pou lavi moun chanje. Gen moun ki la, li bezwen yon moun chita pale avè w, li ta pral pann tèt li, ebyen pawòl ki sot nan bouch ou fè l pa pann tèt li ankò. Men nan pozisyon kote w ye a, ak tripotay bouch ou ladan l yo, ou pa ka fè sa. Kidonk Bondye ap tann ou pou chanje, pou l ka itilize w. Bondye renmen nou. Lanmou Bondye a ka sevè dèfwa, men Bondye renmen nou. Bondye renmen nou. Pa kite ankenn moun oubyen ankenn vye ide lemonn ap pwone fè w panse ke Bondye ka rayi w paske w fè yon bagay ki pa bon. E pa vre. Bondye rayi sa w fè a. Men Bondye renmen w a lenfini. Bondye ka rayi pozisyon w lage tèt ou a, men Bondye renmen w a lenfini. E lejou ke w kanpe, ou vire do bay nenpòt sa l te ye a, lejou ke mwen menm tou m kanpe, m vire do bay nenpòt sa m t ap fè a, ebyen Bondye prè pou l avanse avè m. An nou kanpe ansanm aswè a. An nou kanpe ansanm aswè a. Se samdi n ap gen jèn dedikas la. Men pa gen ni lè ni moman pou w pa ka dedikase lavi w bay Bondye. Pa gen yon lè, pa gen yon moman ki espesyal pou w pa dedikase lavi w bay Bondye. Labib di bonte Bondye renouvle chak maten. Kidonk ou ka leve chak maten, ou di Bondye m vle viv yon nouvo vi avè w. Men pou w kapab viv yon nouvèl vi ak Bondye, pou w ka dedikase lavi w bay Bondye, li kòmanse pa yon evènman. Premye evènman se remèt Jezi lavi w. Si w la, ou poko janm aksepte Jezi kòm Senyè. Ou poko janm aksepte Jezi kòm Sovè. M ap mande pou tout moun fèmen zye yo. Pa gen moun k ap wè w. Pa gen moun ki konn afè w. M ap mande w pou kite plas ou vin devan. Pandan nou pral priye, pa gen pi bon moman ke nan dènye dimanch ane sa a pou voye 2024 la ale avèk ansyen ou menm nan, pou antre tou nèf nan 2025 lan avèk tout Jezi nan valiz ou, avèk tout Jezi nan kè w. Si w potko janm fè deklarasyon sa a ak bouch ou, ou potko janm di mwen remèt lavi m bay Jezi, mwen aksepte l kòm Senyè e Sovè m, tout sa n ap di la yo pa p itil ou anyen. Vin legliz li bon, l ap ankouraje w, men ou pap non pli lafen, li pap itil ou anyen paske ou pa gen Jezi. Aswè a n ap mande w pou w fè grenn bagay sa a. Ou pa konn ni ki lè ni ki jou. Sa ka rive Bondye rele m m pa wè 2025 la, si se volonte l. Sa ka rive nou sot la a ou pa wè anyen ankò, se te dènye jou a. Men m garanti w, si nan dènye jou sa w te gen Kris, lavi w pap janm pase mal. Menm si w ta kite tè sa a epi w pral rejwi ak Senyè a, ou pap janm fini mal e w pap janm regrèt ke w te aksepte Jezi. Ou ka regrèt ke w pat janm aksepte l, men w pap janm regrèt ke w te aksepte Jezi. M ap ba w 2 segonn sa pou w vini. Vini. On sèl bagay ou fè sèlman, ou di, Senyè, m aksepte w. Sa sèlman. E lavi w chanje otomatikman. Ou wè nan ane sa a, Bondye pa vle jwe nan jwèt a moun ankò. Sèl sa w gen pou w fè, se di w aksepte Jezi. Gon mesye pran machin li, l ap soti, epi lè l rive anba yon limyè wouj, m p ap janm bliye istwa sa a, li kanpe pou l tann limyè a pou l vire, epi l pa wè limyè vè la non. Se lè yo wè tout machin deplase, li pa janm deplase, epi lè dènye, se te dènye kanpe. Li pa t konnen. Mwen avèk ou, nou pa konn kilè k ap dènye kanpe pa nou. Pòt la ouvri. Men ou menm ki la, si w deja aksepte Jezi, bravo. Dezyèm etap la kounye a se mete lavi w apa pou Bondye. E si w la, ou vle fè sa, ou vle mete lavi w apa pou Bondye, m ap mande w pou leve men w kote w kanpe. Leve men w. Leve men w an siy. Se yon pwomès ke w ap fè ak Bondye aswè. Ou pa oblije fè l si w pa vle. Si w pa dakò pou met lavi w apa pou Bondye, ou pa oblije fè l. Si w santi w pa kapab, ou pa oblije fè l. Men se yon pwomès w ap fè a Bondye aswè a. Pou di Bondye, m ap viv lavi m pou ou pandan 2025 sa a. Labib di, donk gen madichon pou moun ki pran angajman ak Bondye epi ki pa respekte l. E sa fè m di w si w pa vle, pa fè l. Leve men w. Leve men w. Di, Senyè, aswè a, mwen tande pawòl. Mwen p ap fè menm jan ak Izrayèl. Mwen vle chanje lavi m. Mwen vle viv pou ou. Di aswè a, Seyè, si w bezwen yon moun, si w ap chache yon moun, men mwen. Pran m. Mwen dedye, mwen dedikase lavi m pou m sèvi w. Mwen deklare, mwen deklare apati de aswè a, tout sa m fè se pou laglwa w, se pou laglwa w. Di Senyè, ede m. Di Senyè, ede m. Mwen vle sèvi w. Mwen vle obeyi w. Ede m Seyè. M pa ka fè l san ou. Men avèk ou, m ap travèse. M ap travèse. M ap travèse. Di aswè a, se pou lavi m temwanye tout sa w ye. Se pou lavi m temwanye tout sa w ye. Tout sa w ye. Tout kote m pase, se pou yo wè ou nan mwen. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Etènèl gran Dye tou pwisan, nou beni non w, nou ba w glwa, ou menm sèl merite. Papa, men pèp ou a ki la aswè a. Nou di w mèsi pou chak grenn moun ki te kite kay yo. E sila yo ki vin la, Seyè, ki pran yon angajman ansanm avèk ou, ki vle ke lavi yo temwanye de sa w ye. Yo vle ke tout kote yo pase, ke tout moun kapab wè ke w se Bondye nan lavi yo. Aswè a nou vle remèt ou yo, Seyè. Tanpri, angajman pou nou mache avèk ou pa fasil. Ou di, Senyè, ou menm ki te bwa sèch, ou menm ki te bwa vèt, yo boule w. Alevwa pou nou menm ki se bwa sèch. Men ou di, Senyè, nou pa bezwen pè anyen, paske w avè nou. Pè ou di pèsekisyon yo ap vini. Papa, aswè a, mwen priye w pou kenbe chak grenn moun ki fè yon deklarasyon sensè avèk ou aswè a. E kèlkeswa fòm pèsekisyon ki ta vin sou lavi yo, mwen deklare, Seyè, ke pwisans ou a va kouvri yo. Pè, aswè a, yo tounen, yo tounen, yo mete yo nan liy datak Satan. Paske yo deside pou yo mache avè l. Men tou, Papa, nou deklare aswè a tout zam ki fòje kont lavi yo, li san zefè. Mwen deklare dans le nom de Jésus, y ap fè viktwa lajounen, y ap fè viktwa lannuit, y ap fè viktwa nan dòmi, y ap fè viktwa je klè, y ap fè viktwa sou sa yo konnen, y ap fè viktwa sou sa yo pa konnen. Apati de aswè a, mwen deklare ke pwisans ou akonpaye yo. Mwen deklare tout kote yo ye, tout kote yo pale, tout kote yo chante, ke pwisans ou anvayi zòn sa yo. Mwen deklare dans le nom de Jésus, wayòm Satan anatèm sou lavi yo. Mwen deklare ke yo tounen yon bonm. Mwen deklare ke yo tounen, Seyè, yon antidòt pou tout bagay ke Satan ap lanse aswè a. Mwen deklare ke lavi yo va tèlman tounen vizib e tout moun va chache konnen ki Bondye sa k ap mache avè yo konsa. Men plis pase tout bagay, Seyè, mande w pou kenbe yo nan levanjil. Epi dènye jou a, pou ka di, Byenvini, bon e fidèl sèvitè. Se konsa nou priye w, o non de Jezi. Amèn. Leve men w. Leve men w. Se bagay je poko janm wè. Deklare sa Bondye pral fè avè w nan ane 2025 sa, se bagay je poko janm wè. Mwen deklare kote Bondye pral pase avè w, nan fason Bondye pral itilize w, se bagay zòrèy potko janm tande. Mwen deklare nan fason Bondye pral travèse avè w, se yon bagay moun pa t menm panse Bondye te ka aji avè w konsa. Mwen deklare Bondye pral fè tout bagay sa yo avèk ou paske w renmen l. E aswè a, akoz de lanmou Papa a, gras grenn Pitit Gason an ki te fè vin mouri pou nou, ke nou ka jwenn aswè a, dous kominyon e kominikasyon Sentespri a ka mete nan mitan nou, li va kenbe w nan levanjil pandan tout ane k ap vini an, pandan tout rès vi w, non sèlman pou aswè a, men jiskaske Jezi retounen. Amèn. Maranata! Kris revyen. Ale an pè, ke Bondye beni w.